nou menm medam. Rezon ki fè m di nou menm medam, se paske nou menm, nou renmen kenbe moun nan kè. Lè ex nou te fè nou yon pakèt vye tenten, te fè nou yon pakèt abi, kiyès ki pral peye sa ex ou a te fè w la? Se nèg ki nan vi w la kounya. Nèg sa ka byen renmen w. Nèg sa li ka vle bati yon relasyon serye avè w. Nèg sa li ka vle bati yon fwaye avè w. Nèg sa l ap fè tout sa l konnen pou l ede w geri. Nèg sa prèske vle jwe yon wòl ewo. Pandansetan ou menm w ap fè l peye pou sa ex ou a te fè w. W ap fè Jak peye pou sa Jan te fè w. Se yon bagay toksik li ye. Nou menm mesye, si nou twouve nou nan yon sitiyasyon konsa, kote fanm nou ap fè nou peye pou sa ex li te fè li, konsèy m te ka ban nou mesye, degaje nou lage cha a, degaje nou kite relasyon toksik sa, paske l pap bon pou ou, li pa bon pou sante mantal ou e sa ka menm mennen lanmò. Mete valè sou valè nou mesye dam.